Do kay lan. Y ap refè, prepare. Mes amours, kijan nou ye? Bonjou, bonjou, bonswa pou nou menm ki avèk mwen sou chanèl la lontan. Byenveni pou nou menm ki fèk kontre mwen. Byenveni, m kontan avèk nou. So, m ap montre nou sa mwen fè pou jounen an, sa mwen fè, kèk ti aktivite mwen fè lakay lan. Pou kòmanse, m ap kòmanse avèk breakfast mwen. M ap fè ti breakfast mwen, yon ti breakfast ki tou senp. Se yon ze m ap jis pran, m kase l, m mete l nan yon ti bè. Bè an gentan gen sèl deja, sa fè m pa ajoute sèl. Epi m annik mete yon ti pwav ladan ni, epi that's it, mwen manje l ak yon ti fwi, avèk yon ti biskit. Guys, videyo sa se montre nou kisa mwen fè, mwen endo kay la, m ap fè kèk ti reparasyon nan kay la. Kite nan tout videyo an pou nou wè kijan sa pase. Mwen kouvri do kay mwen, e pou nou menm ki enterese, rete avèk mwen, e pou nou menm ki pa enterese tou, hey, m pa ka di anyen, men mèsi pou sipò nou anyway. So, ze mwen, mwen pa bat li, mwen pa fè anyen, se yon ze mwen fè tou senp, ok? M ap kraze jòn nan paske mwen renmen lè jòn mwen kwit, men gen moun ki kite konsa, kite jòn nan konsa, ki pa renmen lè li fin kwit nèt. Epi m ap annik tann li fin kwit anba, epi mwen jis flip li, m vire l, epi that's it. Yon bon ze, yon byen gou. Eseye li, fè m konnen si nou eseye li deja, fè m konnen ki gou li genyen. Nou pa bezwen nan bat, met sitwon, bla, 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 bla. Ah, tout twòp afè, timoun. Bagay lan soti byen gou. Eseye l, nou p ap regrèt sa m di nou an, ok? So, gade kijan mwen fè ti breakfast lan maten an pou m manje. Hey guys, gade kiyès ki deside leve. Madam nan deside leve pou l enpeche m. M ap chache dlo m. Men moun ki pran dlo a. M bezwen dlo a pou m bwè. Men dlo a pou m bwè non an. Fò m bwè dlo lè m fin manje breakfast. Ok. Li bezwen dlo pou l bwè. E dlo m nan deside pou l bwè. Oh, kiyès ki pa renmen griyo? M sot prepare yon ti griyo pou m fè pou jounen an. Ok! Anpil nan nou te okouran deja, mari m te fè operasyon nan shoulder, nan zepòl li. So, kounye a mwen mennen li nan terapi, nou al nan terapi paske jodi a te dènye jou sesyon terapi li, m te vle akonpanye l, men kijan sa te pase. Rantre lakay sot nan terapi timoun, guess what? Gade nan kisa m sot tonbe, nan seafood, fruits de mer. Sa rele scallop, scallop lan ou annik fin lave l, ou seche l avèk yon ti papye pou parèt byen sèk, epi ou pran ti pwav, yon ti pwav, yon ti sèl ou met sou li, epi ou pran bè ou mete chofe, ou lage l ladan l, ou mete yon ti lay, epi ou mete li la, ah, pa gen bagay ki bon konsa timoun. Epi kounye a ou tann li fin byen pare, byen fri nan yon bòl. Lè l fin fri, lè w konnen bò an fri vrèman, ou vire l. Ou pa plede vire l tounen non. Ou tann li fin fri nan bò avan, epi ou vire li jan w wè Francine ap fè la. Francine renmen manje lanmè. Genlè paske papa l te konn travay nan bato, papa l se maren lanmè. So, e sa fè l renmen fri konsa. E mwen menm menm, pou ki rezon k fè m renmen fwi lanmè, m pa konnen. Men antouka, nou tout renmen manje, manje lanmè lakay la. An nou swiv pou nou wè jan Francine prepare yon bon ti scallop pou nou manje jodi a. Men scallop lan, scallop lan, e pa ti gou, pa ti bon. Ou mete sa la avèk yon ti diven bò kote l, manje l, yon bagay ki bon. Hey, jodi a se jou fèt mwen, genlè ye. M konnen se an janvye m fèt. Jodi a se sipriz sou sipriz. M sot nan fruits de mer ke m renmen anpil, kounye a mwen jwenn bwat ap antre lakay mwen. Bwat ap antre lakay mwen. Matant mwen Linda sipriz mwen avèk yon bwat. I mean, men sa m di sipriz paske nan lè li rive an, men li te deja di m l ap vini, ok? Manman m fè kèk ti bagay li voye pou mwen, epi matant mwen Linda mete ladan li, epi yo voye pou Aransò, mori, kremas, Prestige. Ay pou lave, kòman di lan? Savon. Men do kay la kijan l sanble. Kijan do kay la sanble, sa se avan. Epi moun yo ap vini demen si Dye vle pou vin kouvri l pou mwen. Se ti do kay la. Mwen si nou ka wè byen. Mwen m ap chanje do a. M ap montre nou, demen si Dye ve, montre nou yon bout ladan. Mesye, m ap montre nou. Do kay lan. Y ap refè, prepare. Prepare li. Kijan do. Wi, sa se materyèl yo ki anba la. Anpil travay timoun, anpil travay, anpil fatig. Priye pou sè nou non, priye pou fanmi nou, zanmi nou non. M ap fatige ak timoun sa yo, m ap fatige ak mezon an. Kolangèt, so, m pa ka kwè moun sa yo fini do kay sa non yon sèl jou, non yon sèl jou yo fè tout travay la. Guys, mete ti gade jan yon pa timoun, m pa konn kote yo jwenn teknik, m pa konn kote yo jwenn teknik, m pa konn kiyès ki envante teknik sa, gade kijan yo fè teknik lan. Mesye an chita sou yon bokit, lòt lan mete bagay sou do l, y ap chaye materyèl. Mezanmi, moun panyòl sa yo vrèman entèlijan. Nou wè tout jan devan sal, tout jan devan lèd, men mesye sou do kay la prepare, tout pye bwa devan kay lan, tout pye bagay, so pa bezwen fatige nou, talè kay lan, devan pòt lan pral tifi, pral tifi, jan manman l fè l, jan sot nan vant manman l, ok! Epi n ap gade, men kay la, hihi! Nou gen yon nouvo wouf, nou gen yon nouvo do kay, bèl bagay timoun. Men lòt bòs la li menm, li di li pa pran moun fè bout sa, li menm l ap fè l pou kont li, li vin pwouve ki dimansyon bòs li ye. So nou bezwen yon lakou ki yon ti jan pi laj sou dèyè an poutèt timoun yo, paske nou pral sèke lakou an byento. Kounye a sa nou fè, n ap koupe pye bwa, n ap koupe bouch lan ki dèyè an. Se pa paske nou pa renmen l non, men nou bezwen yon lakou ki pi laj. N ap jis koupe li, epi apre sa nou retire rasin yo, epi kounye an lè li fè bon, zòn mwa d'avril yo pou nou ka plante plis gazon. Men kounye an li yon ti jan fè frèt, tout gazon mouri, tout bagay lèd. Tout moun konsidere fè travay lakay ou, yon tip m ap ban nou, tout moun konsidere fè travay lakay ou lè li yon ti jan fè frèt. Noah ap ede papa l travay. Nou sot koupe pye bwa yo ki te la a. William fin koupe yo. Kounye a n ap retire rasin yo anba tè a. Gwo rasin yo anba tè a. You did it, babe. I didn't know you can take them off that easier. That's what I was concerned, but hey, you did it. N ap retire yo pou n ka gen yon lakou ki pi laj pou n plante gazon tout kote olye pou n gen bwa sa la, pye bwa la epi lakou an twò piti. N ap sèlman fè lakou an pi laj. Timoun, sa m ap montre nou la, se anndan kay la m kòmanse debarase paske m pral gen travay anndan kay la m pral fè tou. M ap vin avèk yon lòt videyo pou nou pou montre nou anndan kay la. E m kòmanse debarase tout bagay nan mi yo, tout sa. Epi m pral montre nou zòn devan kay la ke timoun yo ap ede m, Jpana avèk William ap ede m retire wòch, paske gen yon pati wòch devan an, mwen pa renmen yo, nou ap retire yo pou lè mwa d'avril, tankou m di nou lè springtime, pou mwen kab mete lòt bagay devan, pou m plante lòt pye bwa, pou m gen lòt flè devan kay lan, se poutèt sa n ap fè sa devan. Hey guys, m ap montre nou ti bagay real quick. Nou wè chèz sa, chèz sa te nan bò sa. Mwen vire, mwen mete l la. M konnen li pa parèt bèl vrèman non. Men sa k fè m fè sa, gen fireplace lan la, m bouche bote an, li byen bèl la, m bouche l akoz de mi an la ki la a. Pitit ti bebe an kòmanse rale, m pa vle pou l frape tèt li nan mi an, nan mi sa. Kounye a m oblije mete chèz lan la pou bouche fireplace la. M renmen wè fireplace la, men m oblije bouche l. Lè li fin gran, lè li fin kòmanse rale byen, lè li konn kote l ap pral, l ap met kò l, lè sa a m a annik vire l back. Men pou kounye a, m pa renmen jan setup la ye a, se vre. Men pou avantaj pitit mwen an, pou l pa frape, mwen fè l konsa. Kay lan tèt chaje paske n ap fè travay, tankou nou wè, e n ap rache bwa deyò an. Mwen netwaye la yon ti kras pou timoun nan yo, paske timoun nan yo chita atè a. Kay la te chavire tèt anba. Mwen fè yon ti netwaye. Mwen gentan fin benyen Zoe, m benyen Noah, epi mwen prale fè yon ti egzèsis. Netwaye la pou yo ka vin jwe. Menm lè devan kraze, menm lè devan an ap fè travay, men omwen pou la clean pou timoun nan yo fonksyone. Epi Thank you very much, thank you very much. Good workout. Good workout.